Nan moun ki antre Etazini ki fè azil, èske w te konnen pou jwenn yon imigrasyon, yon avoka imigrasyon pou mete l sou dosye w la pou ou, pou l aksepte kòmanse pou ou, pou pi piti l ap pran 3000 dola nan men w. Pou pi piti pou l demare pou ou, pou pi piti l ap pran 6000. Pou l demare pou ou, fò w ka ba l mwatye nan kòb la ki se 3000 dola. Aktyèlman la, pwogram Biden sa w konn gen moun ki fil aplikasyon sa pou jiska 500 dola. Nan TPS sa yo fil li pou yon pakèt kòb, eksetera. Èske w konnen tou gon pwogram y ap travay sou li pou bay imigran papye? Èske w konnen si pwogram sa ta parèt la y ap mande w, w ap bezwen 2000 dola pou voye money order, voye ale. Aprè sa pou peye moun ki pou fè aplikasyon an pou ou. Si yo ta di w sa, ou menm ki antre jodi a, demen, apre demen nan pwogram Biden nan, èske w ap prè? M pa di w pa travay kredi w non, trè okontrè li ankò mye pou al nan bank kote w ap travay la pou di li ba yon ti kredi pou w ap bezwen 300, 500 dola, sa pa depann de ki bank ke li ye a. Men m vin di w, fè ekonomi, save. Achte bagay a kredi poko priyorite w. L ap pi enpòtan w pou gen ti.